deranje w la? Fatige menm. Yè swa m al nan pwogram m rantre ta menm. M pa gentan dòmi. Pèdi tan w mache nan pwogram zanmi. Yo, w ap pran kout lè papa. Ap gade kout lè. Oh! Ou pa fè nouvèl menn. Ti jèn e tonbe ap tonbe patnè. Nan moman an la, mèt la. Ale bwal nan pwogram ap pran kout lè. Ou pa ba jere bay etid ou pito menn. Yo, an palan de sa mèt la, m kite ki priye an 2 kantik an depi. Yo gon ti fanm nan zòn nan trè move ki fèk vin nan zòn nan la. M pa konn si w gentan wè l deja. Manzè move? Oh! Men tou w ap fè moun pè. Non monchè, a ki bagay w di m sa pa manzè anfòm, manzè anfòm amò. Oh! Enben kounya m konprann monchè. Lè w pale m de move mwen, m panse depi w fè sa w wè l, wè l. Wè mizik mechan Dash la fò ta di se pou manzè w fè. Manzè move amò, menajè dèyè manzè. Mwen m poko wè l mwen. Mwen ka tou di m li move. Dèyè, li pa twò lwen. Avan m fè yon ti pale avè manzè epi pandan m t ap fè ti pale epi manzè di m ann al lakay li. Ou gentan fòk li? Kite m ba w non, m al lakay manzè. Lòbèy pete patnè. Yo, m fè prèske jounen an ap frape manzè. Ou gen pou wè l di. E padon manzè rele. Manzè di a padon. Se gen pou l di w jounen an, epi lè w ale wè. Zanmi, jounen an. Jounen an, jounen an. Manzè la, manzè di, oh, e se te move. M di manzè, a, gen bagay cheri, gen bagay. Demwazèl. Madam. Yo m ap rele w ap fè makak. Bon, avoye m flanbo w ap vin fè stil sou mwen la. Oh oh. Bon, m ap rele w ap fè stil. Sa w ap fè la? M pa tande sa w di a, cheri. M pa tande non. M pa tande sa w te di talè a. Men kòm ou te rele m e pase m t ap pase, m pa tande sa w te di talè a. Ou men demwazel la pale avè w. Yo sa misye gen la li menm. Ou pa di anyen, bon ou te di m te flanbe l epi w ap vin di w pa di anyen. Ou te flanbe m? M di konsa, avan m te flanbe w. Oh, bon ou te moute sou mwen menm 2 minit ou pa t ka fè cheri epi w te flanbe m. A kisa w te flanbe m lan? Kounye a e konsa moun flanbe moun? Hein? Konsa moun flanbe moun kounye a? Kounye a la w pa bezwen konnen w mache di tout moun nan zòn nan la ou flanbe m. Ebyen cheri e mwen ki te flanbe w, ou pa t ka flanbe m. Ou tande sa m di w lan? Ou pa t ka flanbe m e mwen ki te flanbe w. E mwen ki te moute sou ou tou, m te djonpe sou ou. Bon, bon menm bann ou pa genyen. Ah ah hey!